Gad jan yo tiye madanm mwen mesye. Woo! Chè! Oh my God! Chè! Yo, ah, kite bagay la anndan, men. Li mouye, men. Yo, men chans yo vin nan mwen, man. Yo, ou pa t wè kijan nèg la pou li anlè a, men. Yo, bèl la anpil krèm mesye papa. Yo, m pa t ap tiye manzè non, men. M pa t ap tiye l. Ou lè de yon nèg nan de yon nèg nou pa jwenn li tiye madanm li, men sa nou Yo, rad ou wè m gentan benyen, men. E tann ban m di w. Rad mwen sal, men asan, men. E rad ou, men. Ban m di w, e teyat ou te fè lòt bò a, m pa t ap tiye l la. Teyat ou te fè. Chè, men. M pa t ap tiye l, men. Men ou pa t tiye l, m t ap tiye l nan plas li. Mesye men nou konn bay sa sa vè m brase lari a men mesye li nan mwen vin fè. Mèsi de la sou fè lari a fè nou. Bagay pou fè nou n ap fè l. Yo, men dan ban wi men. Dezyèm chik men. An bèt wi men. Ay. San teyat. San teyat. Mafya ret mafya. Sa t gen la Soso? Soso, men kwè m rekonèt ou menm. Jis m pa bezwen rekonèt mwen non e m pap janm bezwen rekonèt ou tou non. Gade manzè a mesye ap di la. E a ou menm t tiye a? Ou la toujou? Haha, sa w te panse? Gade manzè a. Si gen ba. Bagay yo e jete ou te mete m sou tè a. E kisa w vin fè la menm? E l poko janm twò ta pou fè sa w vin fè. Antoulèka bòs la m bezwen kote. Ki bòs? Ki bòs? M se bòs la w bezwen, m ap fè w jwenn li. Te sipoze fè sa deja. Nosan! Yo! Shit. Ey yo, m gen misyon pou ou wi. Wi Lady. Ou pa vle m bòs ou? Oh. On Lady byen kanpe tankou w se bon bagay sa cheri. Epi jan w t ap ouvè a la, sa w te panse? Ah cheri, ah, ki lady ki misyon gen pou mwen? Èske, kòman ou ka jere m? Alo Kenbel. Kenbel. M di w, bagay fasil ou di la cheri, on abe sa ka jere, se bras li ye. Konprann, de ou pa santi se bras mwen, nan fè sa. E, enben pa gen pwoblèm non, so, epi w ap di m jis di m konbyen kòb sa ka jere, men fò m ka jwenn a bòs lan tou pou tout bagay ka regle. M ap di w sa, se sa nou di a k ap konbyen. Inosan pa bezwen fè m anyen. Mèt ban m 5000 goud. Èske ou konnen w ka jere sa? Si sa pase mal, w ap jwenn avè m. E si m mouri tou? Si m mouri? Si yon moun pa yon jwèt monchè. I don't care. Se pou lajan w ap travay. Ou pa enterese m men. M pa gen pwoblèm non. M peye w. Èske w gen kòb la sou ou la? W ap jis di m konbyen kòb. Fè sa cho. Ok ban m di w. M gentan di w sa deja. Kòm se ou mèt ban m 5000. Ban m 5000 epi. Li te 5000 l ap moute wi bòs la. Cheri ban m di w lavi m an danje. Demen timoun se lavi m an danje. Ban m di w 5000 li te ye, pa gen pwoblèm. Ok m pa gen pwoblèm non. Si w asepte l 5000. Ban m di w kòm se travay m ap travay se m ka fè yon ti krak mwen m ap pran nan men w m pa gen pwoblèm mwen ban m 5000. Ok? Wi ok. Nan konbyen jou w ka ban m sèvis sa? Ok boo. M ap gentan di w. M ap inosan. Epa w ap gentan di m. Lajan m ap deyò e m pa gen pwoblèm, m p ap fè bagay gratis. Sa w panse? Mwen m p ap fè bagay gratis, lajan m tou nan men m, sa w wè. Gen bagay wi, gen bagay. Gen bagay wi Lady. E ki pozisyon w te ye la? Men tou. Yo, inosan! Jwèt la ka di. Pou dat m rele misye toujou poko janm vini, toujou ap fè teyat. So, di m non, ou pa sou bras? N ap jere yon bagay anvan inosan vini. Men pa gen pwoblèm non, m gentan di w, ou te di m 5000 goud e m jere yon ti bagay de plis ke 5000 goud la petèt pou ka ban m bon sèvis. Ou wè jan m jere w? E konsa tou l ap mal pase tou si ou pa jere. Ok? E m pa gen pwoblèm non, epi m ap ba w depozit kounya. M ap ba w depozit tout bagay. Bon Lady, ban m depozit la. Bon Lady, e. Fè w konfyans. Ok. Avoye inosan sou kote. E nou san konn anyen. Bon, ki bò lè di se m ap pull up sou ou. Si misye jere bagay la mwen byen, l ap fini byen menm avè l. Men si l jere l mal tou, l ap fini mal menm avè l. E m pa ta renmen Inosan konn mouvman sa yo. Inosan gentan yon ex, li gentan jwe twòp wòl nan vi m. Sa fè m mal wi, li tiye Manou paske Manou e kouzin mwen. Men, pa gen lechwa non, e Manou t vle l konsa. Li pran l, paske m te pale l. Li gen zam, li gen zam. Li gen zam. Non, non. Sa gen la, Lady? Sa gen yon sispèk konsa? Ou konnen m pa gen zam sou mwen. Men sa gen la, m byen frape wi. Ok. Ou ban m bon sèvis. M t ap manje yon ti bonbon. Ebyen, enpòtan wi. E mèsi anpil pou sa w fè m nan paske m pa t janm panse si ou te ka rive nan tout sitiyasyon sa yo mwen kòm m toujou tande y ap di sa, se ton ex vre. W ap frape di avè m la wi. Menm lè aprè tout sa w fin fè m, ou kidnape m, ou maltrete m. E mwen k te di m se ex, ex ou jan w di la. Bon, ou pa bezwen di l men se sa l ye. Gade, ban m di w. Silans. Ann kloze a tout sa w pral di a. Ann jwe yon lòt. Kisa w panse m ta pral di w? Bon, m gentan konn tout sou kisa w pral rive. Sa pa enpòtan pou le moman. Ok? Waw. Mèt nan dòmi m toujou ap leve w si bay. Pandansetan, m toujou renmen w. Ok, kisa pou m fè pou mwen tounen nan vi w? E tout bagay ki pou genyen, se sèl elimine Loukembe. Nou kòmanse a de, bèl vi. E m panse a retounen avè w, paske Loukembe fè m anpil bagay ou pa t konn fè. Ok? Banm di w cheri, toujou. Mwen menm tou. M renmen w. Banm di w. Men wè la, si Loukembe ta manke konnen. Sèl bwè m ap bwè. Ou konn sa m di w la? Lè m anndan kay la. Jan w aji an gentan demontre m ou renmen m, ok? E poutèt sa m kite kay mwen, m vin kay patnè m. Pa ka. Ou wè l te fè m mawon, pa wè. Ok. Please, ann bliye tout sa k pase. Sèl sa, sa w wè m di w lan, li nan tèt mwen. N ap elimine Loukembet epi n ap jere vi nou. Mwen osi. E yon bagay m pa t ko wè pou m te ka di w men m ap oblije di w. Mete patnè w la sou kou a. Gad kaka menn, kijan w fè yo pa t rele m? Ban m di w, m pa gen lechwa. M gentan nan san, m panse mal. Lè fini misye pa di m sa non. Ok, si l pa di w sa, ban m di w kalme w. Se mwen ki te di l n ap jere sa. Mwen k rele w nan telefòn, li k te rele w? Wè, se pwoblèm sa m rayi. Yo t ap fè konnen, ah monchè, ah monchè, ou fè san m gate menn. Se sèl pwoblèm sa m rayi avè w. Ou toujou ap pale, ou moute, tout pwoblèm sa, ou blount, ou bourik. Pèmèt m pa ka viv avè w nan sans sa. Mwen mete l sou kou an paske m wè w gentan fè yon gwo sakrifis pou mwen e m pa t vle, m panse ou pa t ka, ou pa t ap rann mwen sèvis sa ankò. Dja, trè senp, pa gen anyen. Pa gen yon bagay ou mande m pou m pa fè l pou ou. M renmen w wi. Misye patnè w li ye, Dja pa gen ankenn kòb ki tonbe. Bon m di w patnè pa sipoze konn afè nou. Ok. Ou konn sa m di w la? Li gentan konn tout mouvman yo. Shit. Se li w te voye kidnape m, se li, se ou menm avè l ki tiye Manou. Li gentan konn mouvman yo. Kisa ki gen ankò? Pa gen sekrè de la. Èske se yon lòt moun pran m met sou kou a? Se menm li menm ki sou kou an. Men m pa wè sa yon pwoblèm. Lè fini kòman fè misye al kouche anndan anba di sa menm? Dja, ki nan ki tan ta pral li fini rele pou mwen pou l ta mete m tonbe pou l ale sou kou. Non! Ou konn si l pap di w. Lè fini, lè sa menm, sa w vin fè nan zòn nan la? M te gentan di w m ap pull up sou ou. M pa t rele w lè w fin voye foto ba m di w m ap pull up sou ou. E kot manch yo ou te pran? Mare w la te pran? Yo la, yo lakay la. Sa w panse m pa ka ret lakay la san manch e deja voye m pou sa sot pase a la si li kenbe te vle sou mwen fò m gentan friz li. E pandan se t ap pale la m ka bay misye kòb pou l jere. Ou byen fè papa pou Babilòn pa t kontre avè w m toujou renmen w m pa vle pou Babilòn arete w cheri a. Ah, e lè w pa e ban m di w lòt ti bèy ankò. Vire mwen Manch yo, e ban m di w, manch yo lakay la. Ah, toujou menm moun nan. Pa gen anyen pèdi, sa w panse. Manch yo lakay la, ou wè m gen dwa gentan met misye sou kou an, epi e mwen. Ou poko janm konn si kou an e pa mwen k ap fè l paske l ap pi fasil pou mwen. Yo, ou gentan gate san m la tou. Non, nou pral jere sa yon lòt fason. Misye, ok, n ap blo misye sou kou an. M konn kòman m pral fè, m pral gon plan pou li. Dja, tout bagay pral mache solo. Kot telefòn ou? M pral blo. Menm nimewo a, ou pa t chanje nimewo non? Non, m pa janm chanje nimewo. M panse m ka chanje nimewo trè byento pou sa paske mouvman sa yo n ap jere a la, m pa ka gwosè. Bon. Ou konprann? Ya. M pral mete yon lòt chif. Ay sa ban m yon pwoblèm, m ap domine tèt fè mal. M alèz deja pou depi lè Manou fin mouri an. Ban m di w, mwen m vle fè yon lòt vi avè w, a de. Ou konprann sa m di w la? Lè w pa panse, m ap elimine le kidnap. Ou konprann sa m di w la, m ap ba w repons. Pa gen pwoblèm? N ap pale. Pa gen pwoblèm. M pral dòmi la. Konn pwoblèm ki gen la? Sèl sa depi li kenbe elimine nou pral nan lòt zòn. N ap kite peyi an. Minwi li la, je tou men. N ap kite peyi an. M pral mete w nan yon bout wout. Ann ale non. Men, m deja m pè pou ou men. Deja pou nou Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm monchè. Deja ou mèt poze m renmen fimi. Ok? So, al dòmi m pa ta renmen pou anyen mal. Pa gen pwoblèm. On love, wi. Ok. Respè, pale a patnè w la mwen.